Bondye beni chak moun nan lè sa ki pral tande e ki pral gade videyo sa nan kèlkeswa kwen de latè a kote w ye a, Bondye beni w. Alò videyo sa li gen yon temwanyaj vivan ladan l, yon bagay ke Dye fè ke lòm li menm pa t ka fè anyen. E donk demwazèl sa w ap gade la ki nan foto sa, e donk demwazèl sa li te dòmi, ebyen se konsa li fè yon rèv. Men li pa t bay rèv la twòp enpòtans. Ebyen se konsa li te leve nan demen, li ale vann, paske se machann li ye, l al vann. Lè li ale, ebyen se konsa lè l ap retounen lakay li, ebyen li depoze yon valiz nan bò kote w wè nou mete men an, kote n kenbe l lan. Ebyen gade bo a te twò lou, li te santi bo a lou, ebyen li pa t kapab, ebyen kenbe valiz la, valiz la, li pa t ka sipòte valiz la nan bo a paske bo a li te vin tèlman lou, ebyen li te vin resevwa yon atak. Ebyen demwazèl sa resevwa yon atak ki pèmèt ke l vin gen yon bò ki paralize. Kote w wè men mwen kenbe a, ebyen men an te vin pòk, ebyen pye a l pa t kapab mache, li te genyen yon bò ki pòk menm jan avèk yon moun ki fè stroke. Ebyen se konsa, demwazèl la ta pral, ebyen, monte sou yon montay kote nou toujou lapriyè, ebyen kote, ebyen Bondye li menm ta pral fè gras, nou te priye ansanm avèk li, ebyen se konsa demwazèl la te vin al lakay li, men malgre sa li potko nan nòmal li. Ebyen se konsa, ebyen nou ta pral resevwa yon lòt apèl ankò pou ke nou te kapab al ba l yon vèy de nwi nan madi, ebyen lè nou monte lakay li, n al bay vèy de nwi an, e nou te antre avèk pouvwa e pisans Bondye, ebyen lè sa a, Dye li menm li te, ebyen, itilize nou nan fason pa li, ebyen te pèmèt ke nan lè ke li ta pral fè, ebyen, minwi, ebyen, Bondye li menm li te opere mirak la. Li te rann ke demwazèl la pa t ka kenbe anyen ak men an, li pa t ka mache, ebyen, demwazèl sa a, Bondye pral, ebyen, leve defi a, paske li te fè yon lòt rèv pandan l vin malad la, li gade l wè, ebyen, se de moun ki ansanm avèk li, ebyen, lè sa a, li pral wè li bay kay li do, se kòmsi se yon moun k ap di lakay li babay. Sa vle di se kòmsi se yon moun y achte. Ebyen, kisa? Yo pral di l konsa, ebyen, pou l fè yo kado 50 goud. Ebyen, li pral di, bon, kote m jwenn 50 goud? Kote m pral jwenn 50 goud pou m ba nou? Ebyen, lè l fin di sa, ebyen, lè l gade, li wè, li vin antre pou l al chache, ebyen, kote l jwenn kòb la, li di l gade, li pa gade, li pa ka kòmsi wè èske li bay moun yo lajan an. Ebyen, apre sa, l pral redòmi ankò, pandan l vin malad la toujou, li pral fè yon lòt rèv, li wè, ebyen, se yon kote l kouche a, ebyen, gon moun ki frape yon tòl nan tèt li, kòmsi frape tòl la, bri a reponn nan tèt li, epi moun nan ap rele l, li rele entèl, entèl, li ba l 3 kout rèl, ebyen, menm kote a l vini pou l al reponn, ebyen, gon moun ki bouche bouch li, mete men nan bouch li, bouche bouch li, ki di, èske w konn moun yo ki fè w ap reponn yo a? Mezanmi, m pral fè nou tande yon ti kal nan temwanyaj la, pou m fè w konnen sa Bondye li menm li ka fè. Paske pa gen anyen Bondye pa ka. Konsa ap kanpe, l ap kanpe, li pase men sou mwen, li di m konsa, èske w santi ou ka leve yon bagay? M di wi pas, m santi m ka leve. Li di m kisa w ka santi, ou santi w ka leve? M di m pa konnen sa w di m leve pou paske m santi m fòs la. Kounye a l ale, li di m al pran 2 galon dlo pote ban mwen. M antre anndan kousin nan, m pran 2 galon dlo, m vin avè an mitan tout moun yo, bò pastè a, 2 galon dlo. Men, m wè sa se Bondye k fè l pou mwen. Paske nan eta m te ye, m pa t panse m t ap gen gras. Paske gen moun ki te gentan vini ap bay matant mwen konsèy pou yo fè lòt bagay, men Bondye touche matant mwen, li pa gen li konsa. Kenpòt lide yo vin mete devan l, li rele pastè. Kenpòt lide yo mete devan l, li rele pastè. Pastè a di ou pa bezwen fè kè w sote ke m ap geri. Ou pa bezwen boulvèse kè w ke m ap geri. Depi m gen yon revelasyon, m leve m di sa, lè yo vin priye ansanm avèk mwen, m di konsa, ou pa bezwen pè, w ap geri. Bondye fè chans lan pou mwen e li fè m geri. Malgre m santi men an yon ti jan, yon ti jan fèb, e pye a tou yon ti jan fèb, tankou m. m k ap mache konsa epi m santi se konsa. Non, Bondye gen pou l blende w. Blende pi anime. M vin santi yon ti jan bagay lè m pase sou yon bagay, m santi fen. Li pa menm jan avèk sa. Li pa menm jan avèk sa. Bon, m poze yon kesyon. M poze yon kesyon. Ami lèzòt k ap gade m nan, m kwè nou wè premyè videyo jedi pase a. Nou te wè kòman jèn fi a t ap mache. Nou t ap priye pou li la, li te an blan e nwa. Li pa t ka kanpe. E nou geri ankò madi? Li geri madi. Nou pa rekonèt pastè legliz kote jèn fi a mache a. M pa konnen. Sèlman l rekonèt evanjelis Jean Marie. Epi sèlman voye jèn fi a ban m la jedi pase. Epi nou priye pou li la. Epi, lè pastè a rive, lè jèn fi a rive lakay li, pastè a rele nou nan dimanch, m kwè. Li di, Pastè Mike, èske w ka vin ban m yon vèy de nwi lòt bò avèk tifi a? M pa di ni pastè, ni si m ap panse, ni si m p ap panse, m di wi m prale. Mwen konsa m ye. Pa nan bagay e pa fidèl mwen, e pa sesi. M di wi m prale. M di sèlman pas, m pa gen mwayen la non, kòman w ap fè ede m a transpò machin? Li di m ap bon gwa gwit chache. M nik di sòlda yo sa nan telefòn, tout sòlda abrite. Pou n debake. E se pa la! E pa la bit la soti non! Nou rive tou pre, nou rive tou pre ayewopò Isabela. Gen moun ki konnen. Lè n rive tou pre bò ayewopò Isabela, nou fè konsa. Kounye a nou file, nou file, nou fè gen de kote nou pase anba rak bwa konsa nou pase pou n al la. Gen kote machin nan pa ka mache, e labou tou wòch. E pa la non. Pou nou rive jis byen lwen. Kote n ap fè prèske inèdtan epi k ap kouri machin lè n ta prale a pou n al la. E pa la. Lè m gade m wè se nan raje m ap antre, nan nwit n ale. Depi m rive lòt bò a, depi nan machin nan, tout sòlda kòmanse rantre. Lè y ap antre nan zòn. Lè n rive nan lakou a, nan legliz la, nou frape legliz la. Boule! Pandan n ap fè yon priyè kraze twòn Satan. E pandan m ap priye konsa, pandan l prèske minwi, m wè gon moun tout e blan, yon lonbray ki soti pa isi, li travèse chanm nan, l pran deyò, l al fè wout li. Epi apre kèlke minit, li pral fè minwi. Jèn fi a leve. Jèn fi a gon latranblad ki pran l nan ponyèt la konsa. A tout pye a, epi l leve, vouch! Men ale. Men. Men. Bondye fè l. Sa vle di, tout moun ki la e tout moun k ap gade m, fè Bondye konfyans. Pa depanse kòb ou nan dyab. E aktyèlman la, n ap di sa. E pou tout moun ki pral gade nou sou lèzond, non pa nou se Pastè May Raphaël. Nou menm nou senp, nou pa makiye. Nou pa fè okenn bagay makiye. Si Bondye pa ba nou pèmisyon poze men sou moun, nou pa poze. E n ap di sa, nenpòt moun ki kokobe, tout moun k ap gade m la, Tout moun ou konnen gen kokobe, depi ou konnen moun nan vle asepte Kris, mennen l ba nou pou nou priye pou li. Nou resevwa yon manda nan men Letènèl pou nou geri maladi, pou nou pran moun anba men dyab. Jèn fi a libere. M kwè jodi a fò, mwen, lè w geri a fò nenpòt 3 semèn depi w malad, pa vre? 3 semèn kokobe. Kokobe m di w wi. Kokobe l pa ka mache. Gen moun la te wè l. Li te vin pi mal. Lè m rive lakay li a, li te vin pi mal. Paske men an te vin bay ralanti konsa. Epi l ap souke, l ap tranble. Bò a, l pa t ka mete pye atè. Men Bondye geri l jodi a. Li vin di Bondye mèsi. Èske nou tout pa kontan legliz? Amèn! Mwen menm kontan. Nou aplodi Bondye. Di Bondye mèsi pou gwo mirak sa l fè a. Epi tout fim nou pwononse sou lavi w menm jan n te pwononse anba. E m ap toujou di Bondye pou l pa janm kite m ipokrit, pou l pa janm kite m pa gen espri de pataj. Mwen m gen, kòman m te ka sa, mwen lakay mwen, kote m fonksyone m gen yon espri de pataj. M toujou prè pou m ede yon moun. Epi, ke Bondye beni pastè sa tou ki gen konsyans. Gen moun menm si l konn yon konba pa konba pa l li rete jiskaske moun nan mouri nan men l. Amèn, amèn, amèn. Bagay serye m ap di la. Malfektè. Amèn. Gen moun ki nan levanjil ki malfektè. E pou sa pastè a fè a, li ka sove. Amèn. Si l rete dwat, Bondye beni w. Paske nèg la gen konsyans. Yon konba, konba pa konba pa l. Li oblije rele nou, ba l mande bakòp. N ale. E Bondye fè gras. E avan nou te vini, konbyen vèy de nwi yo te gentan fè nan lakou a? Yo te gentan fè plizyè. Anyen pa mache? Anyen pa mache. Paske m te vin mal. Malad la te grav. Moun, gen moun lè yo vin priye, yo tou dòmi ansanm avè m. Yo tou fè vèy de nwi. Sa vle di yo fè nenpòt 3 ou 4 vèy de nwi. Bondye te vle pou te libere. E lafwa ou nan Bondye tou geri w. E n ap pase mesaj sa avèk tout moun k ap gade nou sou lèzond. Nou pral tèmine. Tout pastè k ap gade m sou lèzond, aprann met tèt ansanm pou nou viv. Labib di ansanm nou fò. Lè konba ou pa kapab ladan l, rele yon lòt sòlda nan konba. Moun ou konnen k ap fè levanjil. E pa blofè non. Nou menm nou pa fè lwanj tèt nou. Men nou mete nou nan yon kondisyon. Si nou mande Bondye yon bagay pou l ka fè l pou nou. M swete ke Bondye beni nou. N ap sèlman fè ofrann pou nou kapab tèmine. N ap sèlman fè ofrann pou m voye nou ale. Mèsi tout moun, mèsi pastè a, mèsi Bondye. Amèn. Tout glwa pou Bondye. M pa kwè l te touche non. Ou poko touche lalwil non. Touche ponyèt la. Non, nou pral priye pou nou. Aprè w fin tande yon si bèl temwanyaj konsa, ki refleksyon w ap fè? Pi gwo refleksyon w kapab fè se èske ou gen Jezi nan lavi w? Èske w asepte Jezi deja? Dja kesyon sa se ou menm ki pral reponn li. Men n ap fè w konprann ke kèlkeswa moun ki ta antrave, ki ta gon moun dyab ap pèsekite, ki ta gon moun ki paralize, ki kokobe, ebyen depi w gen lafwa ou kwè nan Bondye, e w kwè moun sa li prè pou l asepte Jezi kòm Sovè e Mèt pèsonèl li, ebyen nou menm nou prè pou n batay pou moun sa, nou prè pou nou kapab lapriyè ansanm avèk moun sa, ebyen pou pèmèt ke Bondye kapab reyalize gwo bagay pou li. Donk se pa bagay makiye, se pa kòmsi mirak ke nou menm n ap pwograme, men se sa Bondye li menm li fè. Donk sa vle di tout moun ki ta renmen antre an kontak avèk nou, ou kapab toujou kontakte nou afen ke ou kapab antre an kontak avèk nou. Donk si w ap viv dirèkteman an Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kwen kote w ye an, donk depi ou kwè ke Bondye li menm li kapab aji, li kapab fè wout pou ou, e nou menm nou kwè sa, pa gen anyen ke Bondye pa nou an pa kapab fè. Pa gen anyen ke Bondye ki kreye syèl la ak tè a pa kapab fè. Donk senpleman fè Bondye konfyans e antre an kontak avèk nou afen ke ou kapab ebyen jwenn solisyon paske Bondye gen solisyon.